Mwen mezanmi, sa k ap fèt, sa k ap fèt, nou anfòm? Jodi a m vin montre w kòman ou kapab rekipere jwe ou jwenn yon telefòn ou te genyen ki pèdi kòrèkteman. Pou fè sa rapid rapid, m te gen yon moun ki te mande m sa sou Instagram. Rapid rapid nou pral montre w kòman ou kapab fè sa pou rekipere telefòn sa, yon telefòn ou te genyen ki te pèdi kòrèkteman. Ok, w ap kapab fè tout mwayen posib avèk telefòn sa rapidman. Telefòn nan nan men moun nan, w ap kapab jwenn telefòn sa rapid. Swiv etap yo byen jan m pral fè a kòrèkteman. Pou fè sa, w prale sou Google. Lè w rive sou Google, w ap klike sou bouton pwofil ou a, osinon logo pwofil ou a. Lè w rive la, w ap klike sou Gérer votre compte Google. Lè w rive la konsa, w ap tape mo sou li konsa, w ap balanse l vè lagoch, jiskaske w rive nan sekirite. Epi lè w rive la, w ap desann anba nèt. W ap vin jwenn jis kote la l make recherche un appareil perdu. W ap klike sou li. Epi lè w rive la konsa, w ap jwenn aparèy ou te gen ki te pèdi a. Telefòn ou te gen ki te pèdi a, w ap wè tout la. W ap wè l la kòrèkteman. Ok, pou w fè sa, w ap klike sou telefòn ou te gen ki te pèdi a. Epi lè w rive la konsa, li mande w èske se aparèy sa, w ap di wi, èske se kont Gmail la sa, ou di wi, w ap fè kontinye avèk li. Epi lè w rive la kounya w ap ekri modpas, modpas Gmail, Gmail ou a, modpas pa w la ou menm. Ok, m fin rantre modpas pa m nan, epi lè w rive la konsa, li montre w 2 aparèy. Kounya w ap klike sou aparèy ou te gen ki te pèdi a. M ap klike sou dezyèm nan mwen menm. Ok, lè w rive la konsa, li w ap wè l ba w faz sa konsa. Lè l ba w faz sa konsa, ou wè li ba w 3 etap la. Premye etap anlè a, ou ka fè telefòn nan sone. Dezyèm etap la, se kote ou ka mete kòd, ou ka sekirize telefòn ki nan men moun nan. Twazyèm etap la, se kote ou ka efase le done ki sou telefòn moun ki nan men moun nan. Ok, lè w rive la kòrèkteman konsa la, w ap wè la, w ap kapab wè, ou wè telefòn ou te gen ki te pèdi a la, ou wè, li la 80 pousan la nan men moun nan, nan men moun telefòn nan ye a l ap sèvi avè l la, la 80 pousan la kòrèkteman. Men pou pa w la parèt konsa, pou pa w la parèt konsa ou menm fòk ou aktive, fòk ou aktive map ou sou telefòn nan pou l ka parèt konsa sou pa w la, ok. Pou aktive map la, w ap annik glise sa desann konsa. Epi ou fè konsa, epi w ap aktive opsyon sa, vini, w ap aktive opsyon map sa, aktive l pou l ka parèt konsa. Ok. Kounye a lè w rive la, ou menm si w vle fè telefòn nan nan men moun nan sone, si telefòn nan nan men w li e nan men nan kay la, telefòn nan ye osinon l pa lwen ou, w ap fè, w ap sone l nan, w ap tape premye opsyon an, egzanp. Egzakteman la ou wè telefòn nan, li sone kòrèkteman, ou wè? Ou wè fè telefòn nan sone kòrèkteman, ok? Telefòn nan ap sone nan men moun nan kòrèkteman. Dezyèm opsyon an se kote ou ka mete sekirite telefòn nan, ou ka mete kòd sou li, sou telefòn nan kòrèkteman, ok? Pou fè sa, w ap mete kòd sou telefòn nan, w ap klike nan dezyèm opsyon an. Ok, la, yo mande la pou mete yon, pou mete yon, pou ekri yon mesaj. Ekri yon mesaj ki aktive sou ekran. Ok, ou ka ekri nenpòt mesaj. Ok. Egzanp, m ka mete pou debloke. Pou debloke pou telefòn. Apiye sou bouton. Apiye sou bouton. Epi nan dezyèm opsyon an la, w ap mete nimewo telefòn ou nan dezyèm opsyon an. Egzanp. Apre sa, w ap klike anba pou di sekirize le aparèy. W ap klike sou li. Ok, lè w fin klike sou li la, w ap di sekirize aparèy. Epi l moute sou ekran pa moun nan. Ou wè l ap vin parèt konsa. Pou moun nan debloke telefòn nan, menm fèk, pou moun nan klike sou li pou l debloke telefòn nan, fèk ape pa w la ou menm ki pral sone kòrèkteman. Ok? Epi tout kòrèkteman. Epi se konsa w kapab rekipere telefòn ou kòrèkteman. San ke ou menm, depi moun nan klike sou bouton an, bouton an ap moute sou telefòn pa l la, l pap ka fè anyen avèk li. Chak lè li rive pou l retire kòd la, pou l retire kòd telefòn sa, fèk li mete, pou l ta retire kòd sa, fèk bouton an ki moute sou telefòn pa l la. Pou l retire l, se apèl li pral fè. Lè l rive sou pa w la ou menm, kounye a se apèl avè w ki, a sèl ou menm li kapab ka pale kanmenm. Ok, pou moun nan kapab jwenn telefòn nan, l ap kominike avè w kòrèkteman. Ok, se tout sa m te pote pou ou. Tchaw, tchaw, n ap wè nan lòt videyo ankò. A la prochaine.